Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Hey Asnar. Bonswa tout moun, bonswa le mond, bonswa. M panse moman kounye a la se tout moun ki ka tande. Ti bab la yon ti jan chifonnen. Bon, m vin rakonte nou yon ti istwa ki vrèman, yon ti istwa ki vrèman kout e ki pa tèlman long. E konsa tou n ap fè kèk ti rale sou kèlke bagay nou konnen ki ap fè aktyalite nan peyi a epi lòt bagay nan lemond antye. Se kisa l ye? Yon bagay ou panse ki pa ta yon pwoblèm, yon bagay ou panse ki tou senp, epi se li menm ki yon pwoblèm pou yon lòt moun. Sitèlman pwoblèm vini nan tout sans. Se ki fason? Pwoblèm vini nan tout sans, se yon fason sa ou pran ki pa yon pwoblèm, e menm jan lè w lekòl, e menm jan lè w lekòl, ou swiv yon ti bagay ki 1 plis 1 ki te ka egal a 2, epi se li menm yon lòt elèv pa ka konnen. Ou pa konprann. Paske se sa ki yon pwoblèm. Pwoblèm, paske depi ou tande y ap pale de pwoblèm, se sa ki pwoblèm. Bagay kowona sa a, li fè yon gwo aktyalite. Li koz yon pakèt pwoblèm ke nou pa ta panse. Mwen gen yon zanmi m, mwen te rekonèt an 2000, mwen gen yon zanmi mwen rekonèt mwen an 2008 pou 2009. Zanmi sa a t ap travay nan yon ofis doktè. Pandan l t ap travay nan ofis doktè, 2008, 2009, li ta rive marye 2009 pou 2010. Li te konn al nan klèb, li te konn ap fè yon seri de plezi ki te, li te konn enjoy li. Pandan l marye a, but li te toujou gen ti libète l pou l pran plezi l. Kowona vin met pye, klèb fèmen. Pandan klèb vin fèmen, sa vle di, moun ki lakay ou a, se li menm ki moun pa w. Sa vle di, patnè w genyen an, se li menm ki lakay ou, ke w konnen w pa ka pran lari, paske si gen yon maladi, ou oblije ap pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi, pwoteje lòt moun. Vwala le pwoblèm ki se koz zanmi sa a, ofis doktè li kote li t ap travay la pa fèmen. Li toujou al travay chak jou. Men, pandan l ap travay chak jou, li gen yon pwoblèm. DJ Wicked, zanmi pa m, toutan, e li gen yon pwoblèm. Pandan ke manzè gen pwoblèm nan, pandan l ap travay nan ofis doktè a, kisa w konnen k panse l? E kisa w pa ta panse ki pwoblèm nan? Manzè gen yon pwoblèm ki vrèman ap domine l, ki pral fè l kite travay la. Paske se phone call li resevwa nan ofis sa a, li pa jwenn moun pou l pale ki vin nan ofis la, ki pou l detant li. E li pa jwenn moun tou ki vin nan ofis la, ki pou l ta pataje ide, epi pou l ta jwenn yon moun ki konprann li, ki vin tande sa l ap di an, epi ki te ka fè yon bon deba avè l pou l te ka rive konekte avèk yon moun k ap vin antre soti nan ofis sa. Ou konnen lè w ap travay nan ofis doktè isi, si w pale anglè, ou pale espanyòl, ou pale kreyòl, ou vin gen yon avantaj plis paske yo peye w plis. Sa k vin pase demwazèl sa a? Li anndan kay avèk yon mesye. Epi, l ap viv, li pa manke, li pa gen tèlman, li pa gen pwoblèm sou ekonomi li. Men, li gen yon pwoblèm k ap domine l. Pwoblèm sa a, avan kowona li pa t tèlman yon pwoblèm pou li paske lè l al nan klèb, li te toujou ap fè ti enjoy li paske sa pa t domine l. Ou konprann, lè w nan klèb, w ap bwè ti gwòg, w ap pran plezi w, sa vle di ou hang out tout bagay, ou defoule w jan w vle, jan w, nenpòt jan. Men vwala pandan ke li vini pa gen klèb, se nan ofis sèlman l ale, e pandan w nan ofis de, ou nan ofis doktè de 6 è di maten oubyen 7 è pou jis 4 è al 5 è aprè midi. Se apèl sèlman w ap resevwa nan ofis la. Demwazèl la vin rive nan yon paj, li bezwen yon moun pou l hang out. Li difisil pou l jwenn moun nan vin anfas li ke l pa penetre avèk moun. Li kite travay la. Mwen menm ki pa janm wè demwazèl sa a depi de 2009 apre l te fin marye a, e konsa sou Facebook epi m ap tande, epi m wè yon moun ki ekri yon stati. But ou konnen lè w sou Facebook w ap chache fèzè, w ap li, epi w tonbe sou yon bagay w ap ri. Epi w wè moun sa se yon moun ou te rekonèt. Epi w di moun nan, lè w gade pou w wè, lè ou wè kote moun nan travay, epi w sonje moun sa te gen yon djòb nan men l alepòk. Lè sa yo, yon djòb li ke nenpòt 3, 4 an ladan l. Epi w konnen jan peyi a ye a, epi yon moun ki gen yon djòb ke tan ou gen plis tan nan djòb la, e tan ke ou menm w ap vin pi alèz, w ap vin gen plis priyorite nan travay la. Epi se konsa m vin tande li di mwen, m tèks li, m di, Hey, what's up? Pa janm tande w, kòman w ye, kòman zanmi w ye, kòman fanmi an ye? Li al di m konsa, ah, tout bagay anfòm, men sèlman ou konnen sa w wè a e li li ye. M di, kisa li ye? Li di, m pa travay kote sa ankò. M di, sa k pase? Epi se konsa l ap esplike m istori rezon k fè l pa travay kote sa ankò. M di, bagay sa w ap esplike a la, se yon istwa wi, se yon blag oubyen? Li di wi, pafwa ou ka wè yon moun byen alèz, yo di w moun nan ap byen viv konsa tou, moun nan manje l bwè bil li peye, men l gon bagay k ap depase l, k ap ba l pwoblèm. M di, tout bon? Li di wi. Se kisa li? Gen yon seri de nèg, yo vrèman jènjan, lè yo nan lari, yo sitèlman santi yo genyen kapasite, yo fre, yo abiye chè, e yo marye, e pou yo menm, yo peye bil madanm yo, ke madanm yo update, kòmsi fanm sa, li set up, fanm sa pa gen pwoblèm. But, gen yon seri de bagay ou ka sipoze kapab manage nan moun, nan yon seri de vi, lè w ap viv anndan kay a madanm. Lè m di, ou ka esplike egzakteman si sa w di m nan se yon reyalite, èske mari w, li di bagay konsa, sa pa depan de mari l, ou se, m konnen w, m rekonèt ou lontan, sa se yon bagay ki vrèman e nòmal, sa m ap di an, but m pa gen rapò pou m wè avèk pou l a mari m, m just fè afè m pèsonèl. M di, ou kite yon travay k ap peye w de 19 dola pou al travay yon kote k ap peye w 13 dola. Li di, se pa travay lan, se pa bil lan ki plis enpòtan. Se feeling pa l la ki enpòtan, ki l bezwen. Se kisa? Li pa janm jwenn yon moun nan ofis doktè a ki ka vin anfas li pou ap koze avè l, ki ap felisite l, ki pou vin alèz avè l, ki pou fè l vin santi lè l kote li ye a, kijan l ye. Paske li jis nan ofis doktè a, menm doktè a gendwa pa vini. Epi, pa gon moun nan anndan ki vin di l kòman li ye, kòman l, ki pou pale avè l, ki pou felisite l. Li di w l pa konn lè l bèl, li pa konn lè l byen abiye, li pa konn anyen, sèlman lè l leve, l al travay, lè l antre anndan ofis la, l tounen lakay li, si pou l al teke bagay timoun, teke bagay timoun. Li vin santi l viv, se tankou l yon prizonye, li vin gen pwoblèm. Li di, lè w leve, lè w, m di, ou leve w al travay pou Walmart. Li di, wi. M te bezwen yon djòb piblik kote gen anpil moun, m pa gen pwoblèm, m pa gen anpil, gen anpil moun k ap moute desann, epi m jwenn moun, m pale, m fè tout aktivite m, epi m jwenn moun ki vini anfas mwen, ki felisite m, ki fè tout afè m pou mwen, epi bagay k ap travèse m nan tou, epi l ap definitivman rezoud, paske fò m ap vin jwenn avèk yon seri de moun k ap pale avè m, epi m ap jwenn yon moun tou k vin koze avèk mwen, epi moun sa gen dwa nan santiman m, epi m hang out avè l. M di, ho, m di, e mesye a menm? Li di, e kòmsi m te, pou mwen, e kòmsi m te, m pa t gen mesye. Paske, gen jan de vi w ap viv, e kòmsi w pa t gen moun. Monchè, lè m fin kalkile sa kowona sa a fè, se pa sèlman gen moun, se pa sèlman pwoblèm maladi kowona ki pwoblèm pou yo. Maladi, gen lè gen bagay ki plis ke maladi kowona nan santiman yon seri de moun nan lari a. Epi se konsa, manzè te eksplike m istwa a, epi m kalkile, m di, maw, gen pwoblèm menn, pwoblèm yo anpil. Nèg yo sitèlman jènjan, yo sitèlman panse ke yo pa gen pwoblèm. Se ke, m ka konprann yon nèg ou ka jènjan. Men jènjan, ou gon jan pou ye. Gon jan pou fonksyone avèk jènjan lè ou anndan yon fwaye avèk yon moun ke ou marye, epi tou ou konnen, epi ou gen timoun, sa depan si ou gen timoun avèk li. E lè ou gen yon seri de moun, moun nan, li bezwen, sometimes li bezwen atansyon ou. Ou konprann? Li bezwen atansyon ou. Paske ou pa sèlman met nan tèt ou ke ou jènjan, ou ka jwenn men, ou ka jwenn yon lòt fi, ou ka jwenn. Of course! On nèg, m toujou panse yon nèg ki jènjan, ou se yon nèg ki byen kanpe, pa yon nèg tankou m, yon nèg lèd tankou m, non m ka di, ou konprann? E pa yon nèg lèd tankou m, men yon nèg m konnen gen nèg ki jènjan deyò a, epi, ou konprann? But, premye bagay pou met nan tèt ou, se yon bagay ki initil jènjan ou wè la. E apre e Klass te vin a mizik fè medam yo vini avan, te vin gen yon pakèt medam lespri yo te vin ouvri. Ou konprann? Medam yo te gen lespri yo te vin ouvri. Nan ka sa yo, mesye yo te vin genyen, fòk yo panse ke yo te gen djòb pou yo fè avèk mizik sa k te vin parèt la. Yon nèg ou pa t ka konprann sa mizik la te vle di ki te vini nan sans, w ap toujou nan yon ti pwoblèm. Paske ti pwoblèm nan sa yo, fò w kapab rezoud yo definitivman, menm lè pa toutan, men eseye, eseye wè si w te kapab jere ti bagay sa yo. Paske mwen menm m toujou di l, se yon bagay ki tou senp. Alèz a moun nan, pale avè l, epi l ap di w, paske li pa yon grav. Moun nan ap di w egzakteman kisa w sipoze fè. Men, pa met nan tèt ou ke ou vini anfas moun nan, ou jis jènjan, epi ou ka annik, swa devan ou just rive ou met kapòt ou disponib, ou fè sa w bezwen fè a, epi ou satisfè, epi ou kouche ou dòmi. Definitivman, li pral devni, ou fè li jodi, ou fè li demen, moun nan ap pale la yon zanmi l, oubyen tou gon zanmi l definitivman k ap vin pale avèk li. K ap di l, a, mwen menm entèl pase sa. Definitivman, lè de zanmi vin ansanm, yo fè yon meeting, yo pale, epi depandan yo pale a, vin gen yon lòt koneksyon. Epi, sa w pa fè a, zanmi ap di mennaj li a definitivman, epi ou manke yon bagay, epi l ap di l. Epi sa w tande a tou, lespri l ap kòmanse louvri de yon seri de lòt bagay. Lè sa ou menm, ou pral gade pou w wè, yo pa janm, fi a pa janm di w anyen, li gen dwa pa janm di w anyen definitivman. Paske bagay yo vin chanje pou li, paske gon zanmi l ki esplike l de ki fason. Paske lè nou, mwen menm gon bagay, lè nou wè medam yo plis achte yon seri de kawotchou, jan m te ka rele yo a, w achte yon pakèt de kawotchou, mesye yo gon pakèt nèg, nèg yo koz. Paske nou pa ka sipoze met nan tèt nou nou se jènjan. Mwen menm, nou se jènjan se vre, m konnen tout nèg jènjan. Nèg yo jènjan, nèg yo toujou lè w parèt nan yon klèb, ou wè yon pakèt bèl jènjan. Of course, yon pakèt bèl jèn jan. W al nan gym, ou byen kanpe, ou byen abiye, ou fè tout afè w. But definitivman, non ou se jèn jan, ok, yo wè w se jèn jan. But gen yon bagay, fò w konnen ke medam yo kounye a je yo kale. Yo pa pran Ana pou Sizàn ankò nan men yon seri de gason. Yo tou, e y ap mete w nan lari konplètman. Konplètman. M al fè cheve m nan yon barbershop. Gen yon dam ki parèt nan barbershop la. Li pale avèk youn nan mesye ki nan barber. Si w tande egzakteman sa fi a di blòdè a, w ap ri. Men se pa ri ou ta ri. Se yon istwa vrè li kanpe l pale avè l. E l di l, e l di se pa premye fwa l di l. Konprann? Li di se pa premye fwa l di l. Paske li di w si li vin la l ap pale de afè relasyon seksyèl, on nèg anndan barbershop la kanpe l ap di l li sesi l se lòt bò, l ap just di nèg la ok ann kase yon randevou. Epi l ap tounen nan barbershop la ankò pou l vin avili moun nan. Pafwa, fòk sa yo, yo vin devni yon pwoblèm. Yo vin devni yon pwoblèm. Paske, lòske ou menm w ap viv anndan kay avèk moun nan oubyen se mennaj ou definitivman, li pa konnen ou menm sèlman. Li konnen yon pakèt, li gen zanmi l, gen lòt moun li pale l, gen yon pakèt, li tande tout sa lòt zanmi l ap di. Se pi gwo pwoblèm lè moun nan ap tande sa zanmi l ap di. E moun nan, si l te renmen avèk yon moun, e pa menm, gen dwa pa t pwoblèm sa k te koz yo pa ansanm. Gen dwa se yon lòt pwoblèm ki te koz yo pa ansanm, ou menm ou vin renmen avè l, epi ou vin devni, ou vin nan vi l avèk yon lòt pwoblèm. Paske se pa pwoblèm sa l, e pa sa l gen. Paske sa l te manke a, ou menm nan lespri l, lè w t ap koze avè l, ou di l ou ka rezoud li. Definitivman, lè w vini, ou vin parèt pli mal. But, m ka konprann nèg yo toujou met nan tèt yo ke men sa yo bezwen. E sa yo bezwen, hello, e Polo, e sa yo bezwen, yo just bezwen atire yon moun epi antre sou li, epi fè sa, pran sa yo bezwen, epi let's go. But sa ka pè arive pa fè l, fè l, fè l, but gen yon pwoblèm ladan tou. Paske lè w fè l, ou fè l, ou fè l agoch, demen si Dye ve, ou p ap ka fè l toutan. Konprann? Make sure ke moun sa ou genyen an, si ou pa kapab pou l konnen kiyès ou te ye. L ap di, ah, I know ou gon pwoblèm, but li ka konnen kisa w konn fè. Men lè moun nan pa konn sa w konn fè menm, sa li pral devni yon gwo pwoblèm. Konprann? Se tout istwa sa, ti dam nan te vle fè m santi, ki fè l te oblije pa t ka rete nan travay kote l te ye a. E l tou travay lan pa yon pwoblèm pou li. Peye bil li pa yon pwoblèm pou li. Mesye marye l lan pa yon pwoblèm pou li. Li menm, li fon bagay sa, men pwoblèm li an, se yon bagay k ap, li di pafwa lè l deyò l ap antre l pral dòmi, lespri l pa tèlman an pè. Paske lè l rive, li ta bezwen yon moun ki pou ta oblije e konsantre l anndan. Yon moun li konnen k pral peze kou l anndan, li pa gen pwoblèm sa a vre, sa a se pwoblèm sa a. Men, lè l di w kiyès ki mennaj li a, w ap wè se yon nèg ki jènjan. Konprann? W ap wè se yon nèg ki jènjan, ki jènjan. Sa vle di, lè w pale de jènjan, m pa bezwen site non pa m, mwen menm m pa jènjan. M ka di w granmoun mwen, konprann? Haitian papi. Konprann? Granmoun m ye, pa nan bagay jènjan, ay laj sa yo, m pa ladan yo menm. Ay moun pa bezwen konte sou mwen nan vi sa yo, konprann? Men nèg ki jènjan yo, jèn ti gason k ap vini yo, mesye, nou sipoze rele sou kò nou, konprann? Paske vi sa yo, mesye, pa oblije mete kò nou, paske gon seri de medam, gon seri de medam, konprann, e yo prèske pa yo depan de jan de vi sa yo ankò, paske ti bredjenn k ap vin di yo, w ap di yo sesi se lòt bò, non, e pa sa k enpòtan pou yo. Mwen menm, m fè yon bon reflechi sou Palm Beach la la, m li jan Palm Beach lan ye a. E si w pa la, si w pa la, si w pa ka, ou pa ka la. Si w pa ka, ou pa ka la. Se sa m konsa m te ka esplike tout mo a. Brèf, se konsa m ka esplike l. E konsa tou, m te vini avèk yon lòt istori, ann kite ti istori sa, paske ti istori sa ka fè anpil nèg fache kont mwen, e sou ti bagay mwen an la, ou konprann? Ou konprann? Ayè nou wè m ap swe, paske gen kèk ti bagay, mwen menm m se yon nèg ki renmen swe menm, gen kèk ti bagay fò m pale yo. M ap pale de pwoblèm anpil. E kiyès yon ti detay ankò m te genyen pou m vin detaye, sa se istwa ti jèn fi a ki te kite travay li a. Bon, n ap pase sou yon baz, sou yon sijè, yon lòt moun te pale avè m, yon jèn fanm de 23 zan a 25 an. Li kòmanse renmen a 18 an, 19 an. Bon, sa se yon lòt istwa, yon lòt moun te ban mwen, yon jèn fi de 23 zan, 25 an, men li te kòmanse renmen avèk laj 17 an, 18 an. Li renmen avèk plizyè jèn gason. Li di w li menm li se yon bèl fanm e lè w wè l vre li se yon bèl fanm. Li byen kanpe, li gen bèl fòm. E li di w lè yon nèg koze avè l, nèg la kisa l koze avè l? Nèg la koze avè l, vrèman nèg la di l tout sa l ta renmen tande a, men gen nèg li menm tou santiman l pou moun nan l renmen avè l. Vwala le pwoblèm ki pase lè l renmen a nèg sa. Li di, a 17 an, 18 an l renmen a yon nèg, li di w si tèlman nèg sa fè yon seri de bagay ansanm avèk li, li te vrèman kontan. Men sa k te pwoblèm pou li, li te vin gen yon timoun, timoun sa l te vin genyen an, avèk e li te antre isit, se yon grann li ki te antre l. A, pandan grann nan antre l la, li te vin antre isit, grann nan vin mouri, li pa t gentan, granmoun nan pa t gentan ba l rezidans, li pa gen papye. Akoz li pa t gen papye, li te vin pèdi yon ti travay li t ap fè, a laj de 19 an, an 20 an, lè sa a li te vin pran yon timoun. Monchè, lè li l ap esplike, li vin, apre li fin pran timoun sa a, epi, lè li fin pran timoun sa a, men sa ki te vin pase, li te vin pèdi travay li, li al rete kay yon zanmi. Pandan l rete kay zanmi sa a, lè pou l jwenn yon ti manje pou l bay pitit li a, e tout yon nòmal, lè yon jèn gason k ap koze avè l, renmen avè l, men l gon li gon ide nan tèt li ke pou l gon timoun pou l okipe. Men l konnen ke l pa gen papye. Lè l konnen l pa gen papye, lè yon nèg ap koze avè l, nèg la gen dwa menm ofri l marye. Li di l gen 2 nèg ki ofri l marye. Lè yo demoutre ke pou yo pa marye, sa rive pi devan yo menm ankò chache diskisyon apre yo fin use li kont li. Li pran, yo use li kont li, li oblije kite sa, paske yo kreye diskisyon pou kont yo, yo mache. Li arive gen timoun sa, li vin ap pase mizè avè l pandan ke l pa gen papye, epi l ap mache, nèg a, li di w jèn gason an jèn gason, li pa ka kontwole de 17 a 19 an pou rive 25 an, li pa ka konte kisa nèg fè l pase. Li di ke li menm gen nèg ki konn annik pran l, mete l kanpe, vire l si tèlman yo wè l s on bèl, li gen yon bèl ti fòm. Lè yo nèg yo mete l kanpe, annik vire l sèlman rete rad sou li. Li di w gen gas, gen nèg ki moute sou li ki pral ba l yon 20 dola. Nèg la bay nèg la 20 dola sa, nèg la anvi kraze tout matris li poutèt l ap ede l. Poutèt nèg la ap ede l, nèg la anvi kraze tout matris li. Sa sot te tout yon pwoblèm pou l ap wè jan sa ap domine l, li gentan wè la kòmsi gen yon pwoblèm. Li di w moun nan kontan l ap fè, men lespri l pa anpè, men l asèpte fè sa l ap fè an, dèske l gen yon vi li bezwen fè, li bezwen epanye. Yon jou, li di, li gen yon mesye ki gen 57 an ki vin koze avè l. Pafwa, lè nou wè jèn medam yo gen 25 an, 26 an, yo pran yon seri de ga, yon seri de granmoun ki gen 60, 50 konbyen ane, gen anpil fi ki smart ki jwe wòl lan tankou yon biznis. Sa se istwa pa m mwen menm ti pitit la ap esplike m. Li di definitivman lè granmoun nan gen 57 an, ap koze avè l, li bay granmoun nan 6 mwa nan may li, li di l bay granmoun sa 6 mwa pou granmoun nan ap koze. Apre sa li gen pou l reponn granmoun nan. Tout granmoun nan ap koze, li pa mande granmoun nan anyen. Men, li pran yon enterè pou l retire tout nèg ki t ap use yo, l ap ekate yo. Epi lè sa, li te gen yon sèl zanmi l ki t ap oblije, li te kenbe zanmi sa pou l pran ti sa l bezwen nan men l pou timoun li avèk kote l rete a tou moun sa yo te konn ede l. Pwoblèm ki vin rive nan pozisyon sa kote tifi sa pral renmen avèk granmoun de 57 an. Granmoun de 57 an ap koze avèk yon timoun ki gen 25, 26 an. Se yon bagay ki mande a reflechi. Medam yo chwazi renmen avèk yon seri de granmoun, jèn mesye yo tou koz. Jèn gason yo koz. Paske ase souvan nou konnen gen anpil fi vre ki gason, men gen gason sometime ki bay fi a degoutans. Konsa fi konn bay kèk gason degoutans tou, men le pi souvan ou tande fi yo toujou gen plis istori ki fè yo mal, yo esplike ke gason yo. Manzè chwazi di li renmen a granmoun de 57 an, granmoun de 57 an mande l marye. Li di se yon plezi pou l wè ke li pral marye avèk granmoun de 57 an. Granmoun 57 an sa, tifi 27 an, 26 an, 25 an, li di l achte yon ti machin pou li pou manzè ale lekòl. Premyeman, li di pa t ko gen youn nan nèg yo ki t ap plede abize l la. Potko janm pale de sa avè l. Men, w a mande nèg yo te renmen fè bagay konsa, li di w se 24/7 nèg yo te renmen fè. Men granmoun nan, li pa di w granmoun nan pa renmen fè, men granmoun nan ap panse. Konnen lè yon granmoun, granmoun yo si tèlman, lè yo nan laj sa yo, yo prèske pa renmen granmoun parèy yo. Yo pran plezi yo pou yo ap gade jèn ti fanm ki pou pral danse pou sou, pral danse sou yo. Men, yo pa panse granmoun yo tou, pa panse ki konsekans sa gen ladan. On fanm de 25, 26 an, ou gen 57 an. Ou pa konn konsekans sa gen ladan. Ou te ka viv, gen granmoun ki te ka viv 100 an. Men, se paske w vin gen 67 an, fanm sa a rete jèn nan men w toujou, wi. Ki pral yon pwoblèm toujou nan men w. Lè w gen 70 an, kalkile yon ti fanm 25, 26 an, ou marye ki laj li pral genyen. Tifi a si tèlman pale yon istori ki vrèman bèl. L ale lekòl, mesye a marye avè l, li fè l jwenn yon rezidans. Nèg ki te konn peze kou l yo, tankou telefòn sa yo, l di li retire sa yo sou telefòn li nèt. Li di men, nan tout jèn gason yo, te gen youn, li te wè l nan pozisyon, misye pa t ka ede l vre, men, li te renmen misye. M di konsa, li di wi, li te renmen misye. M di ou toujou renmen misye si w ap pale de li konsa. Li di, M pa gen telefòn li, m pa pale avè l, men m te kwaze avèk li nan yon store. E konsa l te salye m, kè m te sote. Men, mari m te deyò a, se konsa tou m te just di l n a gentan wè. Men l te sou pale, men m pa t ka ret nan pale. Paske m gentan konnen ke m t ap febli si m te ret pale avè l. M di, hum. Li di, l ale lekòl, li pran yon diplòm. Sa ki pral koz pi devan? Sa k pral koz pi devan se paske lè granmoun sa vin gen yon, li di, premyeman, Granmoun nan gen asirans de vi, granmoun nan gen ti enterè pa l, epi l fè byen pou mwen. Li di, m kòm wè se yon biznis pou m ede granmoun nan fè sa ke li vle m fè pou li. Pandan tout tan li la. M di, li pa granmoun? Li di, non, kounye a la li gen, li di, kounye a mesye a gen, li di kounye a mesye a prèske nan 70, 71 an. M di konsa. Li di ya, e sa k li di, e sa k fè kounye a e lespri m panse avèk ti, lespri m panse avèk, m wè ti gason an, kè m sote, ke m pa vle tande l paske kounye a m pran yon souf. Ou konnen nèg kòmanse gen ti laj tou, kè m sote. Kè m sote paske, oh, laj ap rantre tou. E w ap pran, m ap pran nòt. Li di, of course. Li di, ki laj yon moun de 70 an panse yon moun ka fè? Li di m fè tout tan m avè li, jounen an la m gen diplòm, m fè yon timoun pou li, m fè yon seri de bagay pou li, timoun nan gen, li kòmanse gen lespri ke m jis la ansanm avè li, m te nan tout aktivite m. M di, kòman ou santi w lè w nan lari avèk granmoun nan, bagay, te ka tankou se papa w. Li di gen anpil moun, yo panse se papa m, men gen anpil tou ki konnen egzakteman istori an, epi m pa oblije sere okenn istori de sa, paske m benefisye l, e m gen plis benefis ke m pou m jwenn toujou, paske pitit granmoun nan ki te ka ban m pwoblèm, se te yon fi, yon gason li genyen, moun toulède te vin leve yo marye, y al viv nan lòt kote, epi yo menm toujou rele m, yo pale avè m, yo ban mwen, yo pale avè m nòmalman, yo pa ban m pwoblèm, epi yo konnen papa yo nan men m, se dwa m pou m konnen papa yo nan men mwen, pou m teke papa yo. Li di, m di, definitiv kounye a la, ou jis, ou bezwen yon zanmi pou ou oblije fè yon seri. Li di, m genyen ti zanmi an, men gen bagay ki vrèman grav. M di, sa k grav lan se lè w retire rad sou ou anndan kay sa a, devan granmoun 71 an sa a. Kounye a se la a pwoblèm pa l la ye. Lè l te pran w, ou te gen 26, 27 an. E se tou nòmal lè sa w te nan pwoblèm, li te nan kontantman. Paske definitivman ou potko konn ki kote l ta pral avè w. Ou t ap oblije fè tout sa k posib pou te montre l ke w te yon moun serye, jiskaske jodi a w rive kote w ye an la. Men kounye a la, se te kontantman pa misye pou l te wè yon jèn ti fanm konsa kouche dèyè do li, ap danse sou li, ap jump kouwè jan m wè Tracy konn ap jump sou kabann nan, ap pran plezi. E ap jwe avèk li. Lè l nan lari, se tout nòmal lè l ap gade yon jèn gason ki gen dwa ap gade madanm li. Konsa sa pa fè l byen tou, men kè l kontan ke li menm se li k pral lakay li a yon bèl fanm konsa. Li di wi, se nòmal, pafwa konn gen ti jalouzi, pafwa konn gen pale anpil, men m te oblije gen ka, m oblije reziye m avèk yo, m tande yo, epi m pale avèk li tou, m fè l konprann ke men ki kote nou sòti, men ki rezon k fè nou te ansanm, men poukisa ke nou te, nou kote nou ye a la. Epi se konsa, epi m di, vwala pwoblèm. Kounye a m di, kounye a w nan kontantman w. M di, w ap travay. Paske ou di m ou gen yon bon ti djòb nan men w. E li menm, li toujou ap travay. Li di non, misye pa nan travay. Li retired. M di, a. M di, kounye a misye retired. E li di, pafwa li toujou fè ti ale Ayiti, li tounen. Li di, li fè ti ale Ayiti, ale retou. Li di mwen menm, lè l pral Ayiti, pafwa m konn vle ta ale tou, men akoz de timoun, nou oblije, nou youn pa ka ale ansanm. Mwen menm poko ale. Epi, se pwoblèm sa ki koz, lè l anndan an, li konn ap gade l, l ap ba l blag. L ap ba l blag, men pa tèlman gen posibilite jan l ta sipoze panse a. Kounye a la nan lespri l, kounye a se vye panse k ap nan lespri l sèlman. Sa w panse? An, non li ka pa gen vye lespri nan panse li, paske ou konnen m pale avèk li, m toujou di l, men kiyès moun li ye, men kiyès moun mwen ye, li la jiskobou. M fè, èske w panse l pral panse li la, ou la jiskobou pandan ke ou poko menm gen 40 an, epi ou poko menm gen ti laj ou, se yon ti laj timoun, epi ou menm, epi li menm li gentan prèske nan 70 konbyen, èske w panse li menm lè l ap gade w anndan, epi l gentan konnen, èske w pa panse ke sa pral domine l? Li di, bon, m ka panse sa k ap domine l vre, paske, men, m oblije toujou moute moral li nan yon sans. E vwala. Pafwa gen kote w foure kò w, li bon pou ou. E tout tan w pou pran plezi w pou rejwi l. Men, fò w tann lè ou pa ka rejwi ankò, fò w tann pa w. Paske kò a, li gen yon lè pou l bese. Pa foure kò w nenpòt kote. Paske se nòmal, vi a se yon faktè. Li gen tout faz, gen yon jan pou, gen tout jan w ka jere vi w, men gen jan w jere vi w, fò w panse demen si Dye ve ki jan l ap ye pou ou. Sa vle di sikonstans sa yo, fòk nou toujou panse avèk yo. E nòmal, kounye a m di, ou gen yon djòb. Manje w ap kwit lakay ou, ou sipoze konn ki manje w ap kwit lè w nan pou granmoun nan, paske ou pa ka ap kwit manje jèn fanm. Paske ou ka tiye l pi bonè, li di non. M nan faz li. M fè l tankou nou gen menm laj. M di m respekte sa. Respekte sa. Sepandan, de medam sa yo, lè w ap gade yon seri de moun k ap ekri estati sou Facebook, pafwa ou konn antre nan anba estati an, w ap pale, gen moun ki, mwen menm pafwa m pa konn antre dirèkteman sou estati moun nan, paske m se yon moun, m ap chèche, epi m ap li tou, epi m ap chèche konprann yon seri de poukisa yon moun ekri estati. Men, frè m, moun nan gen dwa ekri bagay la pou yon rezon, li gon pwoblèm k ap manje l, li bezwen yon moun pou l esprime l, pou l pataje santiman l. Pafwa tou l pa menm gen moun nan, l just poze l, epi konsa tou ou menm ou tonbe sou moun nan, ou tande pawòl li. Se te konsa m te tande istwa de medam sa yo. Bon, yon lòt istwa ankò. Yon ti istwa mwen, yon ti pawòl m ap fè. Sa, m pa fè politik, men m ap pale de li. M ap pale de li antanke Ayisyen sou eleksyon Etazini. Eleksyon Etazini an, moun yo panse ke depi Trump prezidan, ke Trump ka voye tout lòt nasyon yo tounen nan peyi yo, ki pral bay peyi a yon gwo pwoblèm. Definitivman, mwen menm m ap di l ankò, m pa fè politik, men m ka pataje yon ide. Te genyen yon plaza nan West Lantana. Plaza sa te gen yon lake sou kote lake sa a, te toujou gon pakèt bèt, te toujou sal. Yo te vin bay yon konpayi landscaping job sa a pou te travay li. Lè w te al gade kiyès moun ki te nan travay lan, se te yon pakèt Spanish avèk mele avèk Ayisyen ki t ap fè travay sa a. Men alepòk te gen yon ti kouri rimè, te gen yon ti pale anpil, e moun y ap chache moun ki pral travay, kanpe nan devan store al chache moun yo nan anndan travay pran yo. Epi se konsa yo te rive sou mesye sa yo ki t ap travay anndan plaza sa a. Lè yo te rive sou plaza sa a, yo te rankontre nenpòt 4 nan nèg yo ki pa t gen papye, ke yo te bezyen arete yo, ki pou yo te voye yo tounen nan peyi yo pandan yo t ap travay anndan an. Se konsa, te gen yon gate pou te antre anndan plaza sa a. Gate sa a te vin lòk sou polisye ki te antre anndan an, ki t al arete mesye sa yo ki pa t gen papye a. Se konsa te gen yon kèk kout fil ki fèt. Te gen gwo pale anpil sou dosye sa a. Yo ta rive lage toule 4 mesye sa yo. E mwen panse reskonsab e plaza sa a te fè yon jan pou te 4 mesye sa yo, pou l te ba yo papye. Pou sa pa t rive mesye sa yo ankò. Pou Etazini rele Etazini, m panse ke pou Trump ta chwazi fè depòte kantite moun li bezwen pou sot nan peyi a. Paske mantalman, misye te fè yon deklarasyon ke m t ap tande li avèk de zòrèy mwen, paske sa zòrèy ou tande pou yo toujou di sa se yon pleyonas. Misye te di konsa, yon Ameriken ò yon tankou yon blanch, li fè yon timoun. Sa se pa moun k ap di, sa se tande. Menm lè yo te toujou ap di w, pafwa gen anglè ou gen dwa pa tande, but ti sa m te tande l. Li di blanch lan fè yon sèl timoun oubyen de. Apre sa, l te trase yon lòt egzanp, li di lòt nasyon yo, li di w gen ki gen nenpòt 3 charyo devan yo, 3 charyo dèyè yo, gen sa yo, y ap pouse timoun, li di w nan kantite de tan ankò, p ap gen kote moun sa yo gen pou yo pran peyi a nan men yo. Men, kote moun nan ap panse de peyi a, l ap panse de peyi a, ke se peyi a se pou yo li ye, men yo pa janm konnen yo menm tou peyi a pa pou yo, yo menm yo pa menm yon bon Ameriken ki se ki moun peyi a, tout moun nan peyi a se moun ki vini, se sa k fè m panse yo rele peyi sa Etazini. Peyi Etazini rete yon bèl peyi ki toujou clean, ou toujou kote ou toujou pase yo, ou toujou wè yo clean, ou toujou wè wout yo fèt. Mwen menm depi m konnen m antre nan Etazini an 2008, m poko janm wè yon blanch ap clean nan Etazini. M poko janm wè yon blanch ap clean nan Etazini. M pa konnen si yo clean anndan, men deyò, m poko janm wè yon blanch ap clean nan Etazini. Pou Etazini rete ak imaj sa w wè ki bèl, ki y ap pale de li a la, se gras avèk moun sa yo wè y ap maltrete, y ap maltrete ladann nan, ni y ap depòte yo. E paske lè moun yo ap panse y ap fè yon seri de dyalòg, y ap pale tenten, y ap di, e yo pral depòte dis, y ap depòte sila, y ap depòte sila. Non. Gon bagay moun yo pa janm konnen nan afè depòtasyon, ki m wè moun yo chit baze yo sou depòtasyon, depòtasyon. Ou bat kò w, ou p ap travay. Ou pa janm gen yon travay yon jou kote ou te touche yon chèk, ou te al e kach li nan yon bank oubyen yon kote kèlkonk pou yo te wè non w te save yon kote antanke yon moun ki te fè yon jou travay. Men, nan dosye sa ki pa bon, yo wè lis, yo wè non w de 2001, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, jiska 2020. Of course, y ap tayèt avè w, y ap depòte w. Paske Pa yon bagay moun yo just chwazi, y ap fè yon bagay libreman, moun fou. Dayè, si yo fè l fou, yo just di, ou y ap depòte moun 100 gad dèyè. Of course, peyi Etazini, sa w panse k ap ret ladan l? Tout moun ap vin chwazi ki gen rezidans, ki gen papye, ki gen lòt bouk, ki ka vwayaje, pral yon lòt peyi. Pou Etazini jan l ye a la, frè m, se jan de moun sa w tande y ap pale de yo, sesi se lòt bò a ki koz Etazini rete clean jan w wè l ye a la. Nan tout travay w ap tande y ap pase nan Walmart, Publix, yon seri de travay, gade kiyès k ap travay ladan yo byen. Si se, ou ka, bon, le pli souvan, ase souvan, ou ka wè yo chwazi yon blanch. Yo ka ba l manadjè w. Ki pa menm konn definitivman sa l ap fè. Paske ou konnen peyi a, se konsa l ye. Yo ka chwazi yon moun, natif natal yo di se moun peyi a, yo ba l dirije w. Men vrèman travay lan, e sou do Spanish yo, Ayisyen yo, e lòt nasyon latino yo, paske se nou k travay lan. A y ap pale y ap di depòte. No, gon seri de moun ou tande y ap di w, e yo depòte. Patnè, ban m di nou byen. Kisa m pral fè yon moun nan lari, ke yo di w konsa, si w ap kondwi san lisans ou pa bon pou yon limyè wouj, y ap arete w, y ap mete w nan prizon. Sa vle di, yo ba w yon avètisman de tou sa k ka rive w. Tou sa k ka rive w yo, yo ekri pou pwoteje yo. E yo di w tou sa pou pa fè, tou sa ki pa bon yo sipoze pa fè yo, pou malè sa pa rive w. Epi se yo menm ou chwazi fè. Sa vle di peyi a gon lwa. Yo pa bezwen gen moun, yo, Etazini pa bezwen yo vre. Gen moun Etazini pa bezwen yo vre. M pa kont si y ap pale de depòtasyon, m pa ka di yo pa fè l. Gen seri de moun yo debarase w ki nan vizaj ou, son ou menm tou li pwoteje w, li pwoteje pitit ou, li pwoteje fanmi w, gon seri de moun ki pa bon nan vizaj yon seri de moun. Paske vi a mande fò w gon liy a swiv. Konprann? Men apre sa, patnè, kisa w panse de Etazini an? Etazini an se travay, tout moun ou konnen k ap travay di nan Etazini yo, pa janm yon blanch k ap travay. Swiv byen wi sa m di an. M poko janm wè yon blanch nan lari ap travay tankou plaza sa a, ou wè l byen bèl la, l kenbe byen bèl, ou pa wè anyen atè nan lari a la, se pa yon blanch ki vin blo l frè m. M panse nan plaza kote nou menm nou rete a, moun k ap viv nan Etazini an la, gade byen pou n wè si n ap wè se yon blanch k ap vin klin yo pou nou. Tout se moun ki soti nan lòt peyi ki vin chache lavi, kèlkeswa travay yo ba yo fè an, yo chwazi fè l pou yo sove lavi yo, lavi pitit yo. Kèlkeswa moun ou wè ki soti nan yon lòt peyi ki vin la, se travay li vin chèche, travay pou l sove lavi pitit li. Si ou menm ou vin isit, yo te di w gen kòb nan pye bwa, gen kòb atè, gen kòb sesi, ou jwenn 5 dola ou pa pran, ou jwenn 10 dola ou pa pran, w ap rive pi devan, lè w ap jwenn 50 yo ap kòmanse pran li, sa yo te di w isit ye. Of course, epi w pa vle travay, kounye a w vini ou jwenn yon seri de gwo, gwo nèg, gwo black ameriken yo ap pran plezi yo, w ap pran gwo plezi. Black ameriken yo menm yo p ap depòte yo, y ap chwazi foure yo nan prizon. Ou menm, apre yon ti tan, yo jwenn ou te gen yon rekòd sesi, ou te gen yon rekòd se lòt bò, epi y ap depòte w. Nòmalman, y ap depòte w. Paske ou ba yo tèt fè mal. Men si yo wè w se yon travayè, ou pèmèt kou nenpòt sa w al dèyè, yo mande w konbyen tan w gen ap travay, bay yon resi, bay yon papye ki gen tan la, tan ane travay, bay yon sesi, tan ane travay. E sa yo toujou mande w prèske yon pakèt prèv. Tout bagay yo ba ou, tout sa w al aplikasyon, yo toujou ap mande w papye travay. Kote w travay. Se sa yo toujou mande w. Sa vle di, yo pa mande w kote w vòlè, kote w fè yon zak, kote w fè anyen, kote w se sa. E sa yo, yo menm lè yo jwenn yo nan background ou, yo pa bezwen w. Pa paske pandan polis dèyè w, ou fin fè tout grimas ou nan lari a la, epi w ap try pou chache yon ti djòb, ki bò w te ap ale w? Paske ou gentan gon yon bagay anba non w y ap chèche w, yo pa bezwen w, yo pa bezwen w ankò. Pa tout djòb travay k ap pran w. Ou ka al fè yon lèskepin, But, ou gen dwa pa vle fè l. Paske w ap di twòp solèy, twòp sesi, sela, bon, ou p ap fè l. Men lòt nasyon an ki soti, li vini li menm, li konn poukisa l la, li gon rezon k fè l ap fè l, li gon rezon k fè li la, kote l ap travay lan, fò li gon rezon pou sa. E pou bagay lan li chwazi vini, li pran avyon, li peye tout afè l, depanse lajan l vin isit pou l vin met kanson anba mouda l, pou l ap fè jènjan, epi pou l ap di bon, e, bon, jodi a l nan sans la, demen nan lòt sans la, demen nan lòt sans la, l ap vwayaje nan mouda fanm pasi pala. Non, depi w pase mal anba men moun sa yo, yo gentan wè sa. Yo pase yon trè sou ou. Konprann? Moun yo pa nan, moun isit pa yon bagay. Moun yo tout bagay y ap fè, yo genyen yo nan men yo. M te fè yon ti aksidan an 2010. M t ap kondui avèk yon ti lisans. Lè m rive nan kot yo di m konsa, hey, si yo pran w ankò w ap kondui avèk yon lisans ki espire, sesi, sela, lòt bò, epi yo pran w ankò, si yo ta rive jwenn ou fè yon bagay konsa epi w fè yon aksidan, y ap depòte w. Of course! Sa vle di mwen menm m gentan konnen si m gen yon lisans ki espire, premye bagay m chwazi fè, m chita lakay mwen. Si m pral yon kote, m di yon moun mennen m yon kote, m al achte yon manje, m manje. Si se yon bagay m pral achte, dèyè volan pa pou mwen. Paske aksidan menm lè w te antò, menm lè w te gen rezon, depi w te dèyè volan, lisans ou pa bon, ou sesi se lòt bò, ou pa sipoze la. Ou pa konprann? Ou pa sipoze ap kondwi a lisans, machin nan lisans espire. Si machin nan pa gen asirans, ou konnen si w frape yon moun, se asirans lan ki pral kouri pou ou epi w pa gen asirans. Ou pa sipoze kondwi l. Ou pa konprann? Peyi a yo ba w tout sa ki ka koz pwoblèm nan, ou pa respekte l, se nòmal pou yo oblije mete w nan yon seri de pwoblèm. Moun ap pale bagay tps. Of course, gen anpil moun ki gen tps k ap byen viv, ki fonksyone nòmalman avèk yon prensip. Yo travay, yo fè afè yo byen, yo fè tout afè yo nòmal. Gen moun ki gen 20 tan avè l la, li pa janm gen pwoblèm, li pa janm al nan kot, li pa janm gen pwoblèm. Ou menm ou gen pa w la, ou tankou pi rèd pase yon moun ki fèt isit. Nan bay moun pwoblèm. Nan bay yo moun yo pwoblèm. Of course, y ap tayèd avè l, yo p ap ba ou l ankò, y ap depòte w. Ou pa konprann? Kòmsi, lè ap, depi moun yo parèt, oh, depi entèl prezidan, peyi pase lòt bò, peyi pase lòt bò. Ou vin travay pou okipe pitit ou, kontinye wout travay ou avèk prensip. Depi ou pa fè anyen ki mal, nan ki jan moun pral fè jwenn ou? Se sa ki pwoblèm nan, wi. Ay, peyi isit, patnè. M sot travay nan yon landscaping. M gon bòt nan pye m, lapli mouye m. Mouye m nèt! Ini, tout rad sou mwen mouye nèt. Epi, ou konnen, lè w ap travay nan zèb, epi lapli pran w, e pousyè te gentan vole sou ou. Bagay nan pye m, bòt ki nan pye m nan ap bay yon dlo. Chak kote m met pye m, lè m leve l, li gon dlo, labou k ap sot ladan l. M antre nan yon bank. M pè antre nan bank lan paske twòp dlo. E m gade m wè yo fè m konsa. Ou konprann? M ri wi papa. M ri lè m wè yo fè m konsa. Epi yo ban m yon chèz byen nòmal. M chita epi m ap ranpli papye pou m depoze chèk mwen. Ou pa konprann? E sa yo bezwen isit. Pa gen afè yo pral gade afè pou yo plen labou, pou yo plen tè, pou yo labou pral antre. Non. Yo pa wè de tenten konsa. Do sal ke yo mouye. Non. Yo pa wè bagay konsa. Avanse. Vin chita sou chèz sa. Kèlkeswa moun ki te ladan, moun ki te chita ladan nan te mèt yon wa. Ou menm sou li w ap vin chita pou ouvè akawont pa w la. Se sa yo bezwen. A yon moun ap vin fè kè sou tèt mwen, bon, sa m bay moun regle pou mwen. Lavi an, tout lavi an, tout jan l gen chans li. Si te lè, si ou te konnen, si Bondye pa t destine w pou yon seri de bagay rive w, yo p ap janm rive w. Men pa bat kò w, that's it. Twazyèm dosye nou gen pou nou trete. Twazyèm dosye nou gen pou nou trete, se dosye paran ayisyen k ap viv nan Etazini. Paran ayisyen k ap viv nan Etazini, yo fè pitit yo isit nan Etazini. Timoun nan fèt isit nan Etazini, paran pa fèt nan Etazini. Paran an vini soti Ayiti nan laj 30, 40 an, 20 an. 20 an l fè yon timoun isit. A laj li vin isit la menm lekòl li pa gentan ale, li pa pale anglè. Li gen yon pitit li, li fè l anndan lakay li, pitit la pa pale kreyòl. Ou pa panse sa se yon, e kòmsi se yon pwoblèm? Sa se yon gwo pwoblèm. Se yon gwo pwoblèm. Tankou, m antre isit a laj de 30 an, m fè yon timoun isit, menm lè m te fèt avè l, menm lè m te fèt avèk yon fanm blanch, Li sipoze pale kreyòl. Rezon. Timoun sa a, lè ou rive, ou gon kote pou rive avèk li, ou gon bagay w al regle. Li ale avè w. Lè timoun sa a ale avèk ou, Yo sipoze di l sa y ap di l la ann angle pou li menm tradui l pou mwen an kreyòl. Se sa a wi. Ou sipoze, timoun nan sipoze pale kreyòl. Pakèt paran ayisyen fè timoun yo isit, yo pa pale angle, Lè w parèt lakay moun nan ou vin kote l, yo vin pale yon bagay avèk moun nan lakay li oubyen y ap esplike l yon bagay, timoun yo, yo pale a timoun yo, yo pale a granmoun yo, tout bèbè paske timoun yo pa ka esplike granmoun yo sa moun nan sot di an. Ou pa ka fè yon pitit ou isit, ou se yon Ayisyen pou timoun nan pa pale kreyòl. Espanyòl la, depi Spanish la fè yon timoun, premye bagay li moutre l, li moutre l pale espanyòl. W ap wè anpil paran Spanish yo avèk timoun yo, depi yo gen 10 an, kèlkeswa nan bwat leta yo prale ala timoun sa a. Yo pa bezwen yon lòt moun pou y ap rele pou al fè anyen pou yo, yo pran timoun nan, yo fè timoun nan tankou yon bagay, timoun nan yo moutre l tout sa yo sipoze di l yo, timoun sa a vin konn tout enfòmasyon manman an, depi yo rele nan telefòn nan li menm li regle tout bagay pou manman an. Epi l ap esplike manman an, pandan y ap pale avè l, l ap poze manman an kesyon, epi manman an ap reponn, epi l ap poze manman an kesyon, y ap poze l kesyon, l ap poze manman an kesyon, epi y ap reponn, tout bagay ap rezoud. Paran ayisyen an, li gen yon bagay lakay li pou l regle. Yon pakèt timoun lakay li ki gen laj de 15 an. L ap rele yon moun byen lwen. L ap rele yon moun byen lwen wi. Entèl, m gen pwoblèm la, bezwen rezoud tèl bagay pou li, sa w gen epi w gen yon timoun ou fè yo isit. Li pale angle, li pa pale kreyòl paske l pa ka esplike w sa y ap rele l pou yo di l la pou l esplike w l. Fò w jwenn yon lòt moun pou w rele nan telefòn pou entèprete sa w ap fè a. Ou pa konprann? Sa vle di sa se yon pwoblèm li ye, nou sipoze chache rezoud jan de pwoblèm sa yo paske pwoblèm sa yo, yo grav. Yo grav. Jan de pwoblèm sa yo nou sipoze gentan wè yo. Nou pa ka chache pwoblèm bay tèt ou nan tout sans. Konprann? Fò nou chache rezoud pwoblèm sa yo. Nou pa ka kite pwoblèm vin sou nou nan tout sans. Nou, Ayisyen chache pwoblèm yo nan tout sans. Tout sa ki pa ta pwoblèm, se yo menm ki yon pwoblèm. Paske yo pa konn kijan pou yo manage sa yo rele pwoblèm. Paske ou nan wout avèk de timoun ou nan yon machin. Ou fè yon aksidan. Pandan ou fè aksidan, e de timoun sa yo k nan machin nan ansanm avèk ou ke ou pa pale angle. Moun ou frape machin li an rele polis. Sa k pral pase kounye a la? Kounye a, de timoun ou kote w la, timoun yo gen 12, 13. Ou pral oblije ki fè yon moun ki nan travay, kite travay li pou vin kote w la. Pou l vin tradui pou ou, pandan ke w gen de timoun ki fèt isit, ke ou se yon Ayisyen, papa yo se Ayisyen, ou nan, ki nan machin nan ansanm avè w, ou pral rele yo pou yo vin pale, pou lòt moun nan kite sa l ap fè a pou l vin kote w, pou l vin tradui pou ou sa polis la ap di a, pandan ke ou se yon Ayisyen, papa timoun nan se yon Ayisyen, epi ou gen de timoun ki fèt nan, ki nan machin nan ansanm avè w. Ah, lè m di nou pwoblèm yo anpil la, men. Pwoblèm yo anpil. Men, nou p ap ka fin detaye tout pwoblèm sa yo. N ap kite yo, n ap ba yo pa ti mòso. N ap ba yo pa ti mòso. Men, afè bagay ayisyen fè pitit isit, timoun nan pa pale kreyòl sa a, sa di. M ap travay ak yon patnè m, papa l ayisyen, manman l ayisyen. N ap bay tout blag. Men m pa ka bay yon blag an kreyòl. E papa l ayisyen, manman l ayisyen. Li pa tande baw. Sa se pwoblèm. Sa se yon pwoblèm. Sa se yon pwoblèm. Sa se yon gwo pwoblèm. Sa k dwòl la menn, Papa timoun nan pa pale anglè, manman l pa pale anglè, timoun nan pa pale kreyòl. Sa se yon gwo, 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 gwo pwoblèm menn. Ann kite sa. M te jis gen 3 ti sijè sa yo m te vle vin pataje avèk nou. Mesye yo rele sou kò nou. Jèn mesye yo, pran plezi nou, respekte vè. Wout la pa yon wout ki kout, li long anpil, paske wa gen tan pran san w. Se konsa m te vin la, m te vin fè yon ti pale avèk nou pou m te vin esplike nou kèlke ti pwoblèm ki pa tèlman ou pran ki pa yon pwoblèm. Epi se li menm k ap domine yon lòt, k ap sakaje lespri l, ke l pa menm konn sa l ta sipoze fè. Men se konsa tou, gen anpil moun tou, sa pa ta rive yo, men yo gen konprann. Anvan m ale, moun ki zanmi w nan, make sure ou fè l konfyans, epi ou genyen li an konfidans. Paske. M ap gade yon ti story, yon ti patnè ki byen avèk yon lòt. E de 10 ans, Virginia, machin yo fè aksidan wikenn pase a nan sou wout Miami. E 10 ans zanmi, sa vle di yo te gen yon gwoup rap, yo te rele li Wozen, e Kent Wozen Stop. Ya, yo te gen ti gwoup rap yo fè pandan yo lekòl, yo nan kolèj, yo te rele ti gwoup rap la. Yon ti gwoup hip hop, jan yo rele l lan. Kent Wozen Stop. Yo de a k t ap fonksyone. E youn, gen youn ki pran yon lòt la. Ou konnen nan tout sa w ap fè nan lavi, menm lè w ap fè l a frè w, w ap fè l a manman w, w ap fè l a papa w, w ap fè l a zanmi w, depi se nou de a k ap fè l, gen youn ki gen plis konesans nan ladan l. Nan nou youn ki gen plis konesans ladan l nan, n ap toujou jwenn moun nan sa n ap fè a, gen moun ki gen dwa plis renmen nou ladan l. M jwenn istori sa a plizyè kote. M jwenn istori sa a nan men yon zanmi m Ayiti tou, ki gen pitit li, ke li dejwe l dèske pitit la nan travay nan kay, pitit la pi fò, ke lè l ap travay yo toujou rele pitit la pou yo ba l djòb, li fè li dejwe pitit la. Sa se konsa, yon papa dejwe yon pitit poutèt li genyen plis konesans nan menm metye ansanm avèk li. Ebyen, de zanmi sa yo, yo t ap viv Virginia, y ap fonksyone nòmalman. nan tout aktivite. Menm lè yo te rele, polis rele papa a, yo di papa a yo jwenn kò a bò isi a Miami, zanmi an touye pitit li a, papa pa t believe, paske pou jan ke papa a te byen avèk, pou jan ke misye te gen pitit li a zanmi, pou jan ke yo te konn ap fonksyone nan lakay yo, yo toulède te konn nan lakou ansanm, pou jodi a yo di l se li menm yo jwenn, yo jwenn pitit li a nan tchonk misye ke l touye li nan wout Miami, li te di non, pa esplike l yon istori konsa, paske li p ap pran l, entèl pa ka touye pitit li a, yo gen 10 an zanmi, se li ki pou ta di yo kiyès de moun sa yo te ye lè yo anndan la, ba l yon lòt istori. Men, gen twòp bagay, gen twòp verite ki twò klè, ou pa ka kwè si se verite. Ayisyen rele bagay sa l'incroyable mais vrai. Konsa m panse yo di m Ayisyen rele l. Ebyen, se konsa, se dènye istori m te ka ba nou. Nou menm ki gen zanmi, nou menm ki gen fanmi, nou menm ki gen frè, sè, antouraj nou. Mezanmi, moun nan gen 20 dola. Li toujou pran 20 dola al pati avè w n al manje l nan restoran ansanm. Si w wè w men w pa gen kapasite, toujou rete sou kont Bondye epi fè plis efò. On jou ap gen 20 dola l al manje avè w. Pandan se li ki toujou gen posibilite a nan moman an e l pa janm ba w move jan e toujou konnen se zanmi w, san ou l pa viv men nan kè w ou pa janm zanmi l. Mezanmi, fò nou konnen Bondye avan tou. Li touye zanmi an, li mete l nan trunk lan, machin nan al fè yon aksidan. Se sa k fè yo te jwenn yo. Paske te gen yon ti lapli ki t ap tonbe, lè machin nan fè yon aksidan, yo jwenn yo. Sa vle di, jan de travay sa yo, Bondye pase w pa leprèv pou yo jwenn ou kanmenm, paske ou pa konn ki kote l ta pral jete l. Paske pou l soti de Virginia, body a te gentan pèdi nenpòt kèlke tan sa, depi le 2 oktòb, ou konprann, kò a te gentan miss. Lè kò a te gentan miss depi 2 oktòb, menm li menm li te gentan kreye yon paj Facebook ke l te di ede l chache zanmi l lan ki yo pa wè l ki missing. Epi zanmi an anba men li, nan trunk machin li, e li detaye li pis pa pis, li mete li nan bèg, kounye a l ta pral chache yon kote ki byen lwen de Virginia bò isi an, pou l jete l pou yo pa jwenn li. Fò nou konnen, mezanmi moun ki avè nou yo, lè y ap ri, gade sousi yo. Paske gen moun ki ri, li ri konsa. Konsa. Tankou chyen. Veye moun sa yo. Ou mèt byen a moun nan pou 10 an, 20 an, veye lè l ri. Ri. Ri sipoze ri avèk tou bote w mete a anba je w vin nan sousi w. Ri sa yo sipoze gen yon karaktè serye. Ri. Konprann? Veye ri sa yo. Ri sa yo, yo se yon siy de ipokrit. Yo se yon siy de anbisyon. Yo se yon siy kan w pran, wa konprann. Ebyen, pwovèb la di, bwè dlo nan vè, respekte vè. M pa di alkòl paske m pa bwè alkòl. E bwè dlo nan vè, respekte vè an paske gon jan pou depoze l. Se te tout sa m te ka di nou mezanmi. M pa gen anyen m te ka pote pou nou ke konsèy sa. Zanmi w jodi, enmi w demen, e pran l ak kouraj. Ase souvan, yo te toujou di w sa. Zanmi w, se li k trayi w, antouraj ou, se li k kase kay ou. Enmi w pa janm touye w. Paske enmi an pè menm pou yon epeng ti tèt pa pike w, paske y ap di se li menm. Jodi, si m te Satan, nan lang isit la, si m oubyen tou m te yon div wadèvè, mwen menm si m te gen non Satan, m t ap soti kò m nan non Satan, paske nenpòt sa moun nan fè avèk konviksyon li, yo di se Satan k fè l fè l. Se te ti mwen, Alberic Jean Louis, NPJ TJPZ. Pataje videyo a. Follow mwen sou lòt paj Fresh Fresh Onès lan. Epi sipòte chanèl YouTube lan. Demen si Dye ve, yon lòt moun ap sipòte w nan yon lòt bagay. Pa tann se mwen, paske m gen dwa pa la ankò. Men fè l a tout kè w pou w ka benefisye l demen. Mèsi anpil moun ki te ban mwen atansyon yo pou moman sa a. M te pataje ti ide sa a avèk yo. N ap tounen yon lòt fwa, ki se dimanch, pou yon lòt ide. Mwen gen yon ide fè yon emisyon sou paj YouTube sa a, kote nou pral pale de yon pakèt bagay, men w ap ka rele, ap gen bwat telefòn w ap ka rele, kèlkeswa kot peyi ou ye a, pou pataje ide w. N ap gen telefòn e ou ka rele tou, ou ka menm rele sou Facebook la paske n ap gen yon app sou li pou nou ka pale de yon seri de bagay. Men n ap panse pou li. Se mwen menm, se Chill Promo, se Mey Plis, epi se LB One. N ap pataje, n ap fè l, n ap fè yon emisyon sou paj sa a. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pwoteje nou. Pran wikenn nan avèk yon atansyon. Tan an toujou mare, veye kawotchou nou. Veye fren nou, pa koute sa ide nou di nou pou nou chanje liy lè n ap drive. Lè n ap kondwi, kondwi avèk zye nou. Pa kouri kite sa lespri nou di nou fè. Sa je nou wè, e li pou nou fè avan. Paske pou chanje liy lè w ap drive, lè w ap kondwi, fò je w verifye avan. Pa bwè kleren pou kite lespri w di w pran liy sa a, pou w pa gade, epi demen si Dye ve, w ap peye sa chè. Lè m di sa chè, se pa yon plastik, konsekans kò w ap peye l. Mèsi ankò. Pase yon bon wikenn. N ap wè dimanch nan fen wikenn nan. Epi m swete dimanch nou tout ale legliz, paske se yon jou repo. Al priye Bondye pou l chanje lavi nou. Pwoteje lòt moun k ap soufri. Pwoteje sa k pa ka al legliz yo, ki pa ka priye yo. Pou yo ka jwenn yon chans. Paske priyè w la ka ede l. Depi w fè l avèk yon bon konviksyon. Depi w fè l avèk lafwa. Que Bondye vous bénisse.